Kisa sa vle di pou ou yon inisyativ parèy la nan Little Haiti an e kijan ou wè inisyativ sa a? Bon, mwen apresye lefè ke yo te envite m pou m te ka patisipe jodi a nan meeting sa a k ap fèt la, nan fwa sa a. Paske gen yon pakèt pwodui ke m te vle entwodui a makèt la, gen nan yo ke moun potko konnen. Donk, lè tout atis reyini, m ka wè lòt travay lòt, mwen wè kisa yo fè, e m apresye tout travay, paske tout bagay ki la bèl e yo inik. Donk, lè mwen menm mwen ka patisipe nan yon bagay konsa, li vle di anpil pou mwen. Ok, men di nou non, ki tip de pwodui ke yo fè e kijan e moun yo yo menm yo ka fè pou yo gen aksè a yo menm? Bon, nou fè diferan bagay. Pa egzanp, boutèy yo avèk tablo yo, se plis pou home decor. Avèk bijou, nou fèk kòmanse fè bijou. Se avèk diferan materyèl ki pa vrèman popilè. E nou sou Facebook, Instagram, Etsy, Artistic Craft, se non an. Donk, si w al sou Facebook, w ap chèche Artistic Craft, menm jan avèk Instagram. Ok. Pou nou fini, konsèy pou konsomatè yo, konsèy pou lòt jèn ki ta vle fè menm wout avè w, se kisa l ye? A, m t ap toujou di yo, lè yo gon rèv kenbe la, kontinye, paske mwen menm mwen pa t panse m t ap ka rive la kòmsi, men tèlman gen ankourajman, m ap toujou ankouraje yon moun pou ka kontinye eksplore yon hobby ke w ta renmen, paske lè sa a, ou pa janm konnen kote sa ka mennen w.